Alo, Jid. Non, pale anpil m ye la, ou ki fè m poko ka li mesaj ou yo la. Jisen ki vin parèt lakay la, la, l ap pale ansanm ak manman la. Kounye a la, manman di nan kisa i ye ansanm avè l, ki fè i di konsa, o, bann sanwont, bann restavèk, reta o. Menm kote i di manman m konsa, se sitirè l m ye, se manman ki sesi, sela, kòd bagay ki plase m. Kounye a la, i di m, o, fout pa tann m deyò lakay la. Fout pa tann m deyò lakay la. Si m pa vle sòti deyò lakay la an jan m a vle a, m ap sòti de pye devan. Kounye a la, epi i di m konsa, o, bon, l ap fè san m sòti deyò la, bon, la i fout pran zam ay. Kann ay derape moto ay, bouw! L ale, i di, o, la i pran zam ay lakay, epi vin tire m, pou i fè demaske m. M kite mesaj sa la pou nou, nenpòt bagay nou wè ki rive m, si nou ta tande m kouche nan kabann an, nou wè yo tire m nan lari, oubyen nenpòt bagay rive nou, paske mwen menm, Jocelyn pa kenbe m ake nèg anndan lakay, m fè respè an m, m fè respè an m mache sou 13, m pa pile 14, paske m gon nèg, m fon pitit ansanm avè l, m respekte Jocelyn. Wi, m respekte l, m pa sòti lè m vle, si m di, si m ap sòti menm deyò, deyò lari a la, m di Jocelyn m ap sòti deyò lari a la, wè m t ap travay, m revoke nan travay, li pa vle m ay travay, li pa vle m fè biznis, li pa vle m fè anyen. M just rete poze lakay m, m ap pase mizè an m, m pito ap mache vann ti grenn pafen nan lari, mache vann ti krèm nan lari, se jis pou m pa fè komès mwen, paske m di m a prale, m a prale lòt kote, m ap prete lajan labank pou m ay fè komès, m ay fè komès Santiago, pou m achte bagay, paske yo t ap prete m yon kòb labank, li pa dakò. Li pa dakò. Se mo sa l kounye a, se nan mo sa l repete m kounye a, men li pwomèt mwen la li dèyè zam ay pou li tire m. M ap tann li lakay la la. Si nou wè nenpòt bagay ki rive m nan la, n a konnen se Jocelyn ki tire m. Nou tande?